Bon, bonjou, bonswa. Nan ekran mwen gen 2 potorik gason la, se Jean Baptiste Saintovil epi se Gaëtan, Gaëtan ke tout moun konnen. Gaëtan Dolciné sa tout moun konnen nan kominote Levi a, son moun. E pou moun ki pa konn Gaëtan, m ap di nou Gaëtan se natif natal moun Kanperen, sa se pou jenerasyon ki pi piti yo. Men anpil jenerasyon konnen sitwayen sa. Fò m di w son nèg ki toujou ap bay blag e nan tout Levi a, lè m di bay blag, sa vle di toujou gon ti blag l ap fè. E se youn nan moun tou ki toujou ap remonte moral moun. Si w wè ou jwenn avèk Gaëtan, moral ou pa remonte, a konnen ka grav, ka grav anpil, anpil, anpil. Ou konn sa se, sa m ta ka di sa son kalite, sa son kalite, e se sa ki fè anpil moun viv. E avan Jean Baptiste pale, m ap mande Gaëtan kote l jwenn kalite sa pou ke li toujou ap remonte moral moun. Gaëtan, kisa k fè w toujou ap remonte moral moun? Monchè, son byen ke papa m te toujou ban mwen. Avan l te mouri, se youn nan pi gwo byen ke l te ka ban mwen. Ou konprann? Se viv ansanm. Viv ansanm, sa vle di tout moun se moun. Du plus petit au plus grand. Pa egzanp, li toujou di, pitit gason m, ou konn sa k pase? Moun ou wè k ap chanje bèf pou mwen an, li ranpli yon gwo wol nan devlopman, nan edikasyon nou. E moun ou wè m ka prete 10, 15, 20 mil dola, alò a sèt epòk, 10, 15, 20 mil dola se yon pakèt lajan, pou m al achte bèf, paske papa m se te moun ki te konn achte bèf nan prèske tout depatman sid la. Se yon moun ki ranpli yon gwo wol, men chak gen wol yo. Se sa k fè, li toujou di m ke men nou gen, chak men nou gen 5 dwat, chak gen wol yo, chak gen non yo. Alò, lè w jwenn yon moun, si w wè moun nan, vizaj li yon jan sonb, mete yon ti souri ou lèv li. Konprann, pafwa li gen de pwoblèm ke l ap panse, ou konprann, li lwen, men otomatikman ou mete l nan yon anbyans, epi l vin retwouve l yon lòt kote. Li vin santi ke, bon, l ap viv kounye a. Alò, sa a se kot papa m gen ta di m pran, se yon byen ke, yon eritaj ke li ye. An gwo, se sa m ka di w. Ebyen, kenbe se yon trè bòn kalite, kenbe la avèk kalite sa a, pa lage. Mèsi, mon frè. Ban m al gade pou mwen avèk Jean Baptiste Saintovil, ki se animatè vedèt emisyon Platinum Spirituel. Jean Baptiste, kisa w pote pou nou nan Desizyon Service and Creativity pou jodi a? Alò, n ap retounen di zanmi yo bonswa. Nou kwè ke ane sa ankò, nou gen des aktivités nou pral fè. Donk, pou, avèk les membres de la grande famille Platinum Spirituel, donk, se yon aktivite fwa. Donk, nou konnen premye me, se fèt de lagrikilti, premye 2 me. Donk, nou menm, n ap kòmanse premye me avèk konferans nan menm lokal sa a. Donk, n ap gen des invités ki pral vin prezante des conférences. Donk, se aktyalite, konferans sur des sujets ki kapab make avèk lajenès, avèk de moun tou ki te gen yon pase pozitif nan kominote a, ki kapab temwanye tou, men kòman kominote a te konn ap fonksyone, men kisa yo te konn ap fè pou yo fè lajan. Donk, konsa, nou kwè ane sa a, premye me, n ap la, 2, n ap la, 3, n ap la, n ap gen machann k ap vin vann, k ap vin ekspoze plant, k ap gen machann tou k ap vin fè pase tan, e achte, vann, n ap gen yon seri de moun k ap deplase tou, k ap vini nan premye me, isit nan premyè seksyon, nan menm lokal, le Christophien, Centre de Formation Classique et Professionnelle. E ann al gade, aktivite sa l ap demare apati de ki lè? E egzakteman nan maten, bon, jan w di l lan. L ap demare apati de, depi nan maten, lakou ap kòmanse ap gen anbyans, donk, stand ap gentan fèt, y ap gen sistèm de son k ap la, e anplis machann yo ap gentan vin ekspoze tou. Nou pral enplante tant. Èske w panse 9 è di maten, aktivite ap gentan kòmanse? Non, nou p ap ka kòmanse nan 9 è di maten, dizon midi. Donk, paske n ap gen yon konferans tou ki ka fèt. Donk, men depi byen bonè, nan jedi, nan dat premye me a pral tonbe a. Donk, nou swete ke gen moun k ap fè le deplasman, k ap vin ekspoze pou pèmèt ke le jou menm premye me vin tonbe, e lè sa a y ap ka pase achte, kreye animasyon avèk popilasyon Kanperen an, o nivo premyè seksyon komin de Kanperen. Ou di l ap fèt pandan 3 jou? 3 jou. E kijan sa ye o nivo de patisipasyon kominotè? Èske se la grande famille li menm avèk resous pa l ki pral òganize aktivite a oubyen nou pòt nou ouvri pou si tout fwa gen yon moun ki vle kore sa k ap fèt lakay? Wi, e m panse ke li ouvri pou tout moun ki vle kore aktivite. Paske aktivite n ap fè yo, se aktivite pou pèmèt ke moun yo epanouyi yo. Di fèt ke la grande famille se yon twoup de moun ki, des anciens, gen de moun ki ladan l, ke nou jije bon ki gen yon kalite. Vous imaginez ou wè Gaëtan bò kote m la, donk sa vle di se pa yon mens afè. Pwofesè Jean Junior Constant, ou jwenn de moun ki nan kominote a ki gen yon pase pozitif e k ap kontinye fè de bagay ekstraòdinè nan kominote a. Men mentnan, avèk fèb mwayen nou gen nan men nou, nou p ap ka rive fè l. Donk nou ouvri pòt yo sponsò ki vle ede nou, donk ki vle bay patisipasyon yo nan tout sans pou nou reyalize aktivite. Paske se yon aktivite ki pral koute, lè w pran 3 jou, yon DJ k ap jwe fò w peye l, dekorasyon, gen lòt bagay ki pou fèt nan lakou a, machann ki pral ekspoze yo. Sa vle di sa a, li gon kou, donk pou reyalize yon jan daktivite konsa o nivo premye komin de Kanperen. Èske ekspozan yo, ou dimwens artizan yo, oubyen moun ki pral gen pou vann sa yo pwodui, èske y ap gon frè pou yo peye? Toutafè, paske y ap gon yon frè, y ap gon frè, y ap yon ti kotizasyon, donk y ap bay pou yo kapab fè 3 jou avèk nou, pandan ke y ap vann. Donk, depi n fè yo ban n ti kotizasyon ki prale nan fon la grande famille, pou ke nou kontinye siviv, kontinye egziste. Donk, paske nou, se pa yon gwoup kòmsi ki pa, k ap fè, ki ap fè dè aktivite, k ap kreye aktivite tou. Donk, ou imajine w se ke tout aktivite k ap fèt yo se ak lajan. Donk, jodi a, si nou pral lopital jeneral, nou gen deplasman n ap fè tout lòt kote nou prale, vizit n ap fè yo, donk yo koute lajan. Mwayen lokomosyon pou pran machin, pou deplase, tout sa yo se avèk lajan pou fè. Si w ap fè yon aktivite premye me tou, ou pral fè yon aktivite ki gen rapò avèk agrikilti, ou pral fè konferansye, men si konferansye a vin la, fò w ba l yon dlo, fò w ba l yon ji, e moun ki sou lakou k ap travay avèk ou, fò w jwenn mwayen pou ede yo tou. Donk, m panse ke sa yo, yo koute anpil, donk nou bezwen anpil lajan pou nou reyalize aktivite a. E si gen de moun tou ki vle ban n sponsò yo, ki vle ban n patisipasyon, nou ouvri. E anplis, nan emisyon ke nou anime sou radyo a tou, si se biznisman, nou dwe yo pwomosyon pandan yon sèten nonb de tan. Gen 3 bagay ekspozan yo toujou sansib pou li. Se son, bon kòm ou di ap gen son deja, se tant epi ekleraj. 3 bagay sa yo, ou pale de son, ekleraj, tant. N ap gen tant k ap nan lakou a, n ap mete tant, n ap gon bon ekleraj tou. Donk, n ap mete ekleraj e n ap gon bon sistèm de son k ap la. Donk, paske mwen menm kòm animatè, mwen renmen bon son. Donk, dayè, fò bagay la nòmal pou m ap tande. Kounye a, m pa ka vin fè yon fwa avèk les membres de la grande famille, yon seri de moun eklere. O nivo premyè seksyon de Kanperen. Donk, Lévis Mèsan. Donk, imajine w gen moun k ap sot tout kote, lè w vin la pou son an pa bon. Pou pa gen ekleraj, moun yo nan fènwa. Pou pa gen tant si gen solèy k ap frape, donk, oubyen si ta gen yon lapli tou, pou moun nan kouri. Donk, sa vle di tout 3 bagay sa yo di se 3 bagay kle pou reyalize fwa a, premye me, o nivo premyè seksyon komin de Kanperen. Bon, gen yon lòt bagay ki, moun ki toujou al nan fwa yo, pa negosye, se kesyon manje a. E nan manje, manje lakay sitou. Èske moun yo ap jwenn yon bon tonmtonm nan fwa sa a? N ap gen tonmtonm, n ap gen rèd toudi, n ap gen zokan, donk ka fondi, ou konprann? N ap gen kasav tou k ap fèt sou planin nan tou cho la, mete ti kokoye ladan l, sik, tou sa. Donk n ap gen sa yo k ap fèt, epi nou prevwa diri alalo tou, e nou prevwa donk lòt bagay kòmsi ki ka atire atansyon moun nan gen dwa vin al manje, l achte yon bout manyòk dous li manje. Li ka achte jwenn kann anana li manje, li ka jwenn plant l achte sou tèren an la epi l al plante lakay li tou. Li ka vin la se yon bèl sandal l achte, li ka vin nan ba l achte, li konsome yon Prestige, li konsome yon Sevenòp, yon Koka, tou sa. Donk ki pral pèmèt ke nou rete ap viv, nou soude ansanm. M konnen Grand Family lan se toujou òganize dè aktivite ki pozitiv e ki toujou gen dè bon feedback nan kominote a. Èske ap genyen dè twoup de dans ki pral danse mizik fòlklorik tou sa paske m konnen piblik la renmen sa anpil anpil lè gen fwa epi bouch y al gade yon gwoup timoun k ap danse mizik fòlklò oubyen yon tanbou k ap bat yon bagay kèlkonk. Nou prevwa pou nou gen sa yo anndan fwa a. Nòmalman ou konnen nou gen pirat kou Kanperen, nou gen plizyè dans ate ki nan Levi, gen yon klèb de dans. Donk, y ap vin depoze la, nou an pou pale avèk yo, n ap gen plizyè DJ tou k ap vin depoze. Donk pandan peryòd fwa a, nan aktivite ke n ap fè o nivo komin de Kanperen. Non sèlman, men nou pèmèt ke lajenès epanouyi yo tou. Jwenn kote pou yo rilaks yo, nan yon moman gen ki trè stresan, yon moman ki gen kè sere, epi moun yo pa viv, moun yo pa santi yo alèz. Men m panse ke se yon bon moman tou pou moun yo tou deside vin rilaks yo, vin voye strès la ale. Pandan ke y ap tande son, pandan y ap manje, pandan y ap konsome nan peryòd sa premye, 2, 3 me. Moun k ap vin gade fwa ou dimwens k ap vin achte, èske y ap gen pou yo peye nan pòt la pou yo rantre sou lakou a? Non, non. Moun yo ap antre lib. Donk, y ap antre lib, y ap ka achte a lajan ke yo vini an. Donk, nan men machann yo. Bon, nou poko gen yon dat limit si tout fwa yon moun vle enskri pou li vin ekspoze pwodui li. E depi yo jwenn avèk Gaëtan Dolciné, yo jwenn ak pwofesè Jean Junior Constant, pwopriyetè Lakwa, pwopriyetè lekòl Le Christophien Centre de Formation Classique et Professionnelle, yo jwenn ak Amel Antoine Jean Lévy, yo jwenn avèk mwen Jean Baptiste Saint-Ovil k ap pale la. Yo n ap pèmèt ke, e nou pral voye yon seri de lèt ekri ba ekip moun ke nou konnen, ekspozan yo, ki nou pral chita avè yo, e pou nou ekspoze fè yo, pou nou ekspoze kòman n ap òganize fwa a ansanm avèk yo, paske se dan lansanm n ap fè bagay yo, nan tèt ansanm. Se pa youn k ap fè l kòmsi youn agoch, youn adwat, men se yon konpwomi n ap rive fèt ansanm pou nou reyalize aktivite a. Enben, mesye, avan nou ale, èske nou kab kite yon nimewo kèlkonk si toutfwa gon moun ki ta renmen patisipe nan fwa w lan, li vin ekspoze pwodui li, ban mwen yon nimewo, kite yon nimewo pou li, konsa. M ap pèmèt ke m ba w nimewo 37 37 62 16, 41 63 16 08. M panse mesye Gaëtan tou gen nimewo de telefòn li pral pataje a moun yo tou ki ka jwenn li. Bon, Gaë, apa de tire monte moral ou al fè moun yo, bay moun yo nimewo a, mezanmi. Li pap bay nimewo l, nou konnen la, Non, nimewo Gaëtan piblik. Nimewo Gaëtan piblik. Nimewo Gaëtan piblik. Paske si w pase devan lakay la, w ap wè kote li make Gaë, Gaë Car Wash. Ki ka voye, w ap wè nimewo a nan men. Ou konprann, Gaëtan se yon òm piblik. Yon òm piblik. 37 20 62 59. E pou Natcom nan, se 32 94 96 86. Ok? E kèlkeswa lè li ye a, m pa gen apèl ke m pa pran. Mwen resevwa tout apèl. Kèlkeswa moun nan, ou konprann, ou ka rele m nan a nenpòt kèl moman. E pou fwa la tou, m te vle ajoute ke moun yo ap nan yon espas ki byen sekirize. Ok? Paske se sa Mèt Junior ap eseye fè la, mete men l a la pat rapid la pou l sekirize espas la, jis pou moun yo ka santi ke yo konfòtab, paske y ap vin ekspoze de machandiz, se bagay ki koute kòb, e yo pa kapab ekspoze l nan nenpòt kondisyon, nenpòt kòman. Avan nou ale, banm poze nou kesyon mesye. Lakou sa, se lwe nou lwe l ou di mwen se, pa konnen, paske nou konnen son lokal kanmenm. Dèfwa se lwe yo konn lwe lokal yo pou fè fwa yo. Jiskisi alò, mwen fon ti avanse, jis pandan Gaëtan pral di sa l ap di a. Lokal la son lokal ki, Mèt Junior fè pati de la grande famille, li ban nou lokal la. Donk, li di lè nou pa kapab, Lè nou pa kapab, li pa la. Lè nou pa kapab, nou ka kite lokal la. Si nou vle, nou menm nou pa gen okenn pwoblèm avèk la grande famille paske nou menm nou se pitit kominote a. E mwen menm k ap pale la, pou enstitisyon sa la tou, li sonje ke lè l ap demare lekòl la ak 7 elèv, nou sou Platinum FM, jounen jodi a li pa gen 7 elèv. Ou te konn sa, Johnny? Donk sa vle di, sa li gen yon siy de rekonesans an vèti de sa ke nou fè pou li, men li menm tou li mete, li ban nou patisipasyon pa nou, kwè nou pral gen 3 zan nan espas sa n ap reyini. Nou, nou pako ba nou goud. Li pa janm mande nou lajan tou. E l mete l disponib, prepare espas pou nou vin fè rankont yo. M panse se de bòn choz e m swete ke espas sa ap kontinye beni de jou an jou e ke gen plis bagay k ap fèt onivo lokal sa. Ah, Gaye genlè anvi ajoute yon bagay sou lokal la, paske mwen m pap kite l ale avèk sa l vle di a. Sa m ta pral di a, e se te vle di tout bagay. E Mèt Junior se yon moun ki gen yon, k ap fè yon travay ekstraòdinè. Sitou nan domèn edikasyon, m toujou di l, lè w yon moun se nan domèn sa a li envesti, sa vle di se yon moun ki wè lwen, ok, se yon moun ki renmen peyi l. Se sa ke m te vle ajoute, men nou pa gen anyen ke nou kapab repwoche l, se yon moun kòmsi mete tout li menm a dispozisyon la grande famille e poukwa pa, pou n pa di se au service de la communauté. Eben mèsi, desizyon remèsye nou mesye kenbe djanm pa lage, bon kouraj nan sa nap fè a. Mèsi Johnny, monchè travay ou a li pa gen pri. Good job. Mèsi mesye m yo, mèsi.